poko janm konn verite l. Mon, m pa konn wè jenn gason konsa menm. Nèg la antre lakay ou, li pran teni sou li mete, li pa menm mande w. E pye nèg la santi mayas pase sa w pa konnen mèt la. Anpeche moun dòmi yè swa. Nèg la fin prete w yon tenis, gade, tout ravèt ki te nan kay la, gade y ap tonbe se pip, pip, pip. Tèlman pye nèg la santi. Apre sa, lè w pa vle prete nèg la bagay ou, w ap tande l di w move moun. W ap tande l di w move moun. Bon, bon, wè jenn gason sangwen konsa menm. Sa toujou ap pale, sa k pase? M pa toujou ap pale non. M pa toujou ap pale. Si w te konn sa m te gen la frè, ou pa t ap di sa non. Ou mèt pale. E nèg yo bay pou Aki a frè m. Wi. Misye antre lakay mwen. Ok. Misye pran tenis mwen san l pa menm mande m. Li mete frè. Li mete, e li fin met tenis lan frè m. Li fè yon pakèt tan li pa janm pote l tounen. Ok, ok. Lè l resi pote l tounen an frè, moun pa ka dòmi nan kay la. Te gon, sèl sa m ka di ki bon. Te gon pil ravèt nan kay la, tenis lan touye yo. Tenis lan touye yo jenn gason. Kisa w di m la? Tèlman, marasa touye yo jenn bòy. Touye. Sèl sa. Men apre sa, m pa nan di l bagay sa yo a misye ankò. Konprann? M pa nan di l bagay sa yo a misye ankò. Tout ravèt mouri. Tout ravèt mouri frè. Ay! Ou poko janm konn verite l. Sa k pase? E vwazen an dwe gen pwoblèm. Sa vwazen an dwe genyen? Hey! Monchè Kili, bon m avanse kote w pou m ba w vwala pi byen. Sa k pase? Monchè, ou konnen frè Andre fè sik? Wi, m te konn sa, m te konn sa. Lotrejou yo koupe de pye frè Andre. Koupe? Kòman l koupe a? Koupe l sèk ou konnen. Sa k pase? Vòlè oubyen m pa konprann? Non, lopital ale yo fè operasyon pou li. Ah, akoz de sik la? Wi. Kèt, mesye, frè Andre nan pwoblèm, mesye. Langyèt! Ou poko janm konn anyen toujou. Sa pase, misye mouri? Yè yo antre kay frè Andre. Ki yo ki antre lakay misye a? Vòlè! Vòlè? A tout de pye nèg la kase a? Gade. Se, Ayisyen mechan vre mesye. Alò e pase yo konn pye misye kase a ki fè yo antre lakay li? Se nòmal, se nòmalman. Kèt men. Kounye a sa k pase aprè? Oh oh! Se pa bon pye frè Andre ki sove l. Kaka voye sou frè Andre wi. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.